Salut tout moun, byenveni sou chanèl la, non pa mwen se Tama, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se de kòman mwen kenbe po m bèl, pwòp epi klè, m pa gen bouton nan figi m. Ane pase m lage yon videyo kote m te bay konsèy de kisa w ka fè, yon mask ou te ka fè pou retire bouton, pou retire tach. E videyo sa te gen 3000 vi, m panse si m pa twonpe m. Videyo sa m te jwenn anpil kòmantè ki t ap mande m de ki lòt bagay ou te kapab fè. Pou premyeman, m pa yon doktè, m pa fè yon etid pou sa, men m ap pale nou de eksperyans pa m, de kisa k te bon pou mwen, kisa ki mache pou mwen, e petèt sa kapab mache pou ou tou. Ok, premye bagay m fè guys, m bwè anpil anpil dlo. M toujou fè si ke m bwè dlo, m bwè anpil dlo chak jou. M toujou mache avèk yon bidon tout kote m fè, epi bidon an toujou chaje dlo ladan l. M konn replen bidon an, m konn bwè nenpòt 2, m bwè l ranpli pandan 2 fwa. M panse ke li enpòtan anpil pou nou bwè anpil dlo paske dlo a se yon fason natirèlman ou kapab netwaye anndan w, netwaye po w. Paske sa fè w pipi anpil e lè w pipi a e kòmsi tout sa ki pa t bon anndan w yo ki soti a, ki like soti. M panse li rekòmande pou bwè 2 lit dlo pa jou oubyen 1 lit dlo pa jou. M pa raple m konbyen te. M ap si m ap fè rechèch la m ap mete li anba nan videyo a pou nou. Ok guys, dezyèm bagay m toujou fè pou m kenbe po mwen bèl, se m toujou lave figi m souvan. M pa lave figi m 2 fwa pa jou. Si m benyen 2 fwa pa jou, m pa lave figi m 2 fwa pa jou sèlman. M lave figi m 3, 4 fwa pa jou. Detanzantan, m lave figi m paske zòn m rete a gen anpil pousyè. E m se yon moun, depi m gen anpil pousyè sou po m, m malalèz, m pa santi m byen. Li fè tout, tankou fè figi m pike m, pike m, pike m. Sa vle di sa koz mwen lave figi m anpil. E m garanti w si m pa t konn fè sa, tankou m t ap gen anpil tach nan vizaj mwen paske pousyè a pa bon pou po. M gen yon bagay m te achte wi, m te lave figi m an, m montre nou. Guys, men bagay m te achte a. M wè l prèske fini. Se 400 sèlman ki rete. M te achte l. M panse sa gen 1 an depi m te achte l. Li prèske fini. E avè l m toujou savonnen figi m. Li fre epi li gen anpil ti bagay anndan l. Tankou ki fre. E m santi l fè figi m byen. Guys, m te bliye mete sa, men youn nan bagay m toujou fè chak semèn, mwen toujou chanje dra avèk fouwo sou kabann mwen epi sak zòrye m, paske li enpòtan pou toujou gen bagay sa yo pwòp sou kabann ou chak semèn pou ap dòmi. Paske si w pa fè sa, li kapab youn nan rezon ki koz ou gen bouton nan figi w. Ok, pa neglije sa, toujou chanje sak zòrye avèk dra chak semèn. Guys, yon lòt bagay ankò m konn fè, se achte m achte yo, se vitamin. Yon influencer m te wè ki te mete sou Instagram, li te di men sa l pran pou l fè po l bèl, epi mwen m te, li te enfliyanse m, m te achte l tou. M te achte vitamin B3 avèk vitamin C, m te pran yo chak jou. Guys, lè m di nou, wè si nou fè l, n ap remèsye m. Franchman. M te toujou pran yon vitamin B3 epi yon vitamin C chak jou, le maten. M te pran l jiskaske l fini. Guys, bagay sa, tankou tout kote m pase, tankou moun te la ap plede ban m konpliman, di, oh, po bèl, po bèl, po bèl, po bèl. E yo pa t konnen ke se vitamin m te pran. Natirèlman, m pa yon moun ki gen tankou po ki gen tach, ki gen bouton tou. Men, sa tankou te ede m anpil, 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 anpil. Yon lòt bagay ankò m fè, m dòmi 7 èdtan pa jou. Paske lè w dòmi, lè kò a jwenn ase tankou moman kote w ap repoze, w ap dòmi, sa tankou ede w, tankou li ede kò a an jeneral. Avèk fonksyonman kò a, li ede w tankou, non sèlman tankou li ede w pa anndan, men ou wè rezilta a tou sou po w. Sa vle di guys, dòmi anpil, eseye dòmi plis. Epi guys, sa m konn fè ankò, m toujou pase krèm. Natirèlman, m se yon moun ki gen po sèk. Depi m pa pase krèm, kòmsi m ap sanble avèk moun ki fè maladi, m pa konnen. Maladi po, maladi. Epi l ap sèch, l ap sere. M toujou pase anpil krèm. Se sa tou gen rapò avèk rezon ki fè m kapab kenbe po m bèl. Bon guys, yon lòt bagay m pa, yon bagay m pa fè, sa ye, m pa renmen pase makiyaj. M pa konn pase poud nan figi m, m pa pase. M pa pase pyès nan krèm bay. Jan rele bagay sa? Non, m pa panse m bliye non yo. M pa pase foundation, fondeten. M pa pase fondeten, m pa pase tout bagay sa yo. Paske m santi m pi bon natirèl. M pase makiyaj deja, men si m konn fè remak ke m wè m pa look good avèk makiyaj, tankou depi m wè yon bagay pa fè m byen, m pa renmen, m pa alèz lè m avè l, m pap mete l. Yeah, m panse sa ka petèt gen rapò avèk rezon ki fè pou m toujou mete bagay. M konn pase mascara nan je m epi m pase gloss, men tankou m pa renmen pase bagay nan figi m. M sèlman renmen pase krèm epi mwen pase. Chak tan w pase fondeten, si w pa byen lave vizaj ou, pa byen foubi l, kòmsi kras sa yo, y ap kòmsi rete la epi w repase ankò, kòmsi y ap moute len sou lòt epi sa ka vin apre pou vin gen bouton nan vizaj ou. Si yon moun ou tou ap pase, ou gen abitid fè mekòp, fè si ke ou toujou byen lave vizaj ou epi tou fè si ke bwòs w ap pase bagay yo tou ou lave yo souvan. Paske m wè gen anpil moun, sitou ki konn ap di sa, lè w ap fè mekòp, fè si ke tankou tout afè w toujou clean avan w sèvi avè l. Guys, m toujou jwenn anpil konpliman, m toujou jwenn moun ban m anpil konpliman pou yo di, oh, ou gen bèl po, ou sesi, ou sela. Yeah, so, m santi ke m pa fè videyo a, m pa pale de sa m pa konnen, m pa pale de sa tankou m pa jwenn konpliman sou li, m pale de sa tankou e pa non sèlman, e pa mwen sèlman ki konsa, men lòt moun di m sa tou. Ok guys, se te tout enfòmasyon sa mwen te pote pou nou. Mwen swete ke nou te enjoy videyo a. E m swete ke nou aprann kèk bagay de nouvo jodi a. Yeah, si toutfwa ou te aprann yon bagay, ou kapab mete nan kòmantè a si w vle. Si w gen kesyon tou, m ap fè tout sa m kapab pou m kapab reponn ou nan kòmantè a. Yeah guys, m swete ke nou te enjoy videyo a. Pa bliye like epi abòne. Yeah guys, se pa te moun ki ap gade m nan zoom nan, tankou lè y ap pase yo pran tan pou y ap gade m k ap filme. Jis paske yo pa abitye a sa, pou yo wè moun k ap filme. But, I did it for you guys. Yeah, fè si ke lè nou abòne pou nou teke ti klòch notifikasyon pou YouTube kapab voye yon notifikasyon ba ou lè m lage yon nouvo videyo pou ka fòk ou. Ok guys, pran swen tèt nou guys, pran swen po nou paske vizaj nou se paspò nou. Take care of yourself. E lè sa tankou w ap santi w mye de tèt ou, w ap santi w mye, sa kapab ede w avèk konfidans ou nan tèt ou. Pran swen tèt nou guys. M ap eseye pibliye videyo pi souvan paske m gen nenpòt 3 semèn depi m pa lage yon videyo. But m ap eseye fè mye. Ok, bye. N a wè nan yon pwochèn videyo. Bye guys. Bye.